nan vindim ou te fèb pou Kris pa pran. Nan bote ou fòmidab, anfòm ou inevitab. Pou nèg ta wè w ap pase pou yo pa ta gen fot tape w. M ap di w sa m vle pou ou raple w, nan men m pa vle yo remòke w. Pou lè w nan lari a pou vakabon pa jwenn pou moke w. Ak lòt fanm mwen pa vle twoke w, se nan tout entegralite w. Vle nan pandri lanmou m se sèl mwen k gen sa so pou kwoke w. Jalou, èske se yon peche mwen fè? Ki mele moun di mwen fou paske de ou tou mwen vle fyè e vle fè lemond antye wè ke ou diferan pou nou vin. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Track sa ki se, sa se yon remake. Se pa yon remix, sa se yon remake. Paske lè w gade, ou al gade melodi, e pa menm melodi yo. Refren an pa menm. Se pa menm. E fò m di w, e pwodisè ki fè beat sa, misye fè yon travay majistral. François, youn nan, sa e atis Fantom li ye. Fantom ki pwodui l, k ap pwodui l tout tan. Li gen aksè a studio m lè l vle. Mwen Fredly bezwen pran l, Fredly, m ap ba w kout poud wi apa. Non, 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 misye, misye. Manman voye m peze kafe o. Li pa rive la. M konnen w vin pou kont. M konnen w vin pou kont. Ann ale. Fredly, non, m dakò pou ba l moral wi, because m wè lè m menm sa vo lapèn. Yeah, you have to. Sa vo lapèn. E wè si w konnen yo joure w anpil paske yo di ke ou pa t dwe pa fè videyo. M tande w gon mizik ou fè a misye t kraze Ayiti. Ou pa t dwe pa fè videyo a. Si w al tande mizik Bobby Laswan nan. Ki mizik w ap pale? Oh, li fè l wi. Bon, videyo a fèt. Oh, videyo a fèt wi. Lè mwen wè. Na da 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 da. Tande mizik la kraze Ayiti. Yeah, oh. Depi m ouvè bouch mwen yon kote, m pa bezwen chante tout moun chante. Nan, Fantom, nan atis. Apre m fè mizik videyo a, misye ankò, li twò ta. Oh non papa. Al gade, al gade sa. Misye konn chante anpil e misye jwe tout enstriman. Mwen k fè met nèg la deyò legliz tou wi. Ok, n ap kontinye paske si nou pran pou nou bay istwa, pou nou rakonte istwa, n ap la pou tout nwit lan. Non, sa e atis pa m, wi, atis pa m nèt. Lòt mizik ke ankò ou ekri ki se a lover's song pou nou. E 'cause tankou m di w, nan fon kè w, you are a lover's boy. Of course, yes, because m leve a manman m, malgre m marye lè m Ayiti a, menm lè madanm nan vini kay manman manman m rete pi avè l. Lòt la ki di, Kè m ki chwazi l. Mizik sa se yon mizik m fè pou madanm mwen. Ok. So se kè w ki chwazi. Because nan enpas kote m te sòti yo, nan relasyon avè w, m te deside pa janm renmen moun ankò. Ok. Bon, lè m vin kwè m te gen ti mennaj, ti sesi se lòt bò, lè m vin kwaze manzè bòt, m vin wè manzè kòmsi, we can make it, we can make it. Right. Nou kapab. Sa vle di se li menm ki retire w nan krèy. M pa t janm nan krèy. M pa janm, yo, ou ka mande Gaby, kouzin ou. M pa janm nan bagay sa non. M pa mele a bagay sa yo. Mwen se te kòmandan Gaby. Non, Gabriel. Bon, misye ka tou, m pa melanje a bagay sa yo, man. Paske m konn kòmandan Gaby se papa a. Non, m pa melanje a bagay sa yo, man. M dakò avè w, Fantom. M vakabon, m ki te bagay m pa melanje avè yo paske m pa ka gade nivo espirityèl mwen pa melanje avè yo. Gon enèji, gon enèji. Yeah, gon enèji. Mete respè sou non l. M pa janm gad show de fanm, de madi, m pa janm gad show madivin. Bon, wè m di l live la. Yeah, yeah. E medam, e kòman Men li, kè m ki chwazi l. Ou pa patisipe. Of course, m pa gade. Ou pa gade, ou pa patisipe. Ok, ok, ok. Ou konn poukisa? Oh, non. Kite m pale, m pa di sa. Ou konn sa fè m rayi yo? E pa tout non. M renmen yon moun w ap fè yon bagay pou montre m rezon valab ki fè w fè l la. Men sa Ayiti yo fè l pou sperm, pou dis, pou dat, ou pa posede anyen. Sa l ye, what the fuck? Ok. Mwen m ap fè rap. M ap fè rap. E pa li k ap ban m tout sa. Non, kite m pale. Menm jan wè nèg wè bay yo nèg sa bon sa e boule yo nèt. Gade woy silteplè nap pral nan studio se kèm ki chwazil ok. Lanmou kite nan bouch mwen Sechrès pandan m te swaf li te kite nan sous mwen Efè lè l te ban m vaf te manke koupe souf mwen E kwè m se te kèk paf ki te konn ban mwen souf mwen Pou dòmi te konn pran m se te televizyon Gade fim ki kriyèl jamè fim love ni emisyon Pa janm renmen lòt moun mwen te pran kòm desizyon Nan lavi libètin mwen te lage degizyon M t ap viv lavi pou trip san pwojè pou demen M t ap viv lanmou pou m ki li te mèt ak de men m Chak jou lakay se te yon nou figi m te konn mennen M t ap deal ak fi san pou youn te gen feeling renmen Jiskaske yon bon jou yon zanj vin fè sifas Kè m te reyanime li te menm bat pi fast M te di l san ezite san fè okenn grimas Kè m chwazi renmen l nan pa l la m ta vle w ti plas. Non non mwen pa vle sa rive m fè tout sa k egziste pou m pa t sede. Ok, nou tounen la, e gen anpil moun ki yo menm ap di y ap achte albòm nan. Fò m di nou, si nou bezwen albòm nan, li pa sèlman sou iTunes, li sou Amazon, li sou Google, e li sou pratikman tout Spotify, li sou pakèt lòt platfòm nou ka achte li. E kounye a, nou sot gen chans tande se Kem ki chwazi l. E se yon sa ki enteresan e nan moun ki konstwi albòm nan. E kòmsi se yon istwa k ap rakonte. E beat sa, ou konn beat sa se Magic Touch ki fè l? E Magic Touch. Ansyen beatmaker di Wendy. Yeah, Wendy, yeah, yeah. Paske lè m tande kòman l kòmanse, di yo sa, pou yo mete respè sou non m. Paske pawòl la, apre ou tonbe nan lide ak koulibè, geto onorab, tout moun sou do, fè wè pa dire, mwen vin pou kont, sa vle di fè wè pa dire, mwen m vin pou kont, epi jalou. Paske se kè m ki chwazi l. So, kounye a nou prale nan bèl track ki gen sou albòm sa, paske gon diskisyon anba live lan la, ki track ki pi bèl. Bon, menm mwen m pa konnen. Pi gwo, sèl track m pi renmen, pi gwo track ki gen nan albòm nan e Viv ak sa m ye pase sa e reyalite m trase. Yeah, yeah. Alright. E Fè Mil Goud, e onzyèm track sou albòm nan. E Fè Mil Goud, I love it. Sa e reyalite ayisyen. Ipolit. E Fè Ipolit. E Fè Mil Goud ka fè sou ou. Yeah. Ou pa renmen l vre? Met respè sou non m. Mister Ti Monè. Social Vibe. Mister Ti Monè. Si w byen gade jodi a, w ap wè koze sal bwa chat. Wè bon sans bèl kite patat. Si w byen gade, w ap wè opsyon nou pa lòt kon zèl kat. Li vin tankou pwason rat. Si ou pran tan w byen gade, w ap wè tò a chèche rezon. Lontan yo pa ni 4 sezon. Si w pran tan w gade, w ap wè l fè moun gen demanjezon. Fè moun gen lafyèv frison. E si w pran tan w gade, w ap wè li fè nou gen pichon. Fè ti nèg gen madichon. Si w byen gade, w ap wè ou vo plis ke milyon. E w vo plis ke milyon. Si w byen analize, w ap wè ou se kobay. Si l te gen valè, se pa ou yo t ap bay li. Si w vle rive, ou prese, ou pa gen anbisyon pozitif. Konnen ou san vizyon, m wè ou kite l pran ou nan yon kou ke ou pa konprann se volonte l ki fèt. M wè ou pa konprann tankou yon machin ki fin douko ki pa konprann podyab. Kilè w pap janm konprann? Si w fè efè l, fòk wè l ka fè w wè tou Efèl. Fè w pouse zèl, fòk wè l ka ofri w lesyèl. Se bon, si pou ou se li ki gidon, kite li chofè moto pou fè sa k ka ba w gidon. Yo fè yon jan pou n ka toujou ret nan mizè. Pou menm yon jou kèk grenn nan nou gen dwe efè. Fè l fè n pa gen konsyans avèk vwa enteryè. Pou l toujou sou wout nou pou fè n fè gwo erè. Yo fè yon jan pou n ka toujou ret nan mizè. Pou menm yon jou kèk grenn nan nou gen dwe efè. Fè l fè n pa gen konsyans avèk vwa enteryè. Pou l toujou sou wout nou pou fè n fè gwo erè. Grandè yo konnen depi yo mennen nou nan mizè, n ap pi dizè, n ap pi fidèl ak li, pou li n ap pi kriyèl. Fo kriminèl, nou p ap gen etadam, n ap pi akwo avè l. Fè l vin yon dòg, yon reflèks kay nou chak sou nou fè l fè efè l. Fè nou pèdi lisidite l, fè n aji san reflechi. Fè l tankou chyen ki bezwen zo avè l tou yo fè l flechi. Simen laterè nan geto fè zanmi vin kont zanmi. Lè yo vle fè peyi a cho yo itilize fòs li. Fè l atake tout ti jèn fanm pou wè anba jipon yo. Fè l kowonpi tout sa ki fè pou tiye sa ki bon yo. Yo fè l fè l tounen maryonèt pou yo ka kriye dan yo. E se avè l tou yo sèvi pou yo fè l tounen pyon yo. Yon jan pou n ka toujou. Nou retounen la e n ap di a tout moun ki toujou rete anba live lan, 17, 18 mil moun e sou Instagram. E chif la talè. Nan pa m nan, nan pa m nan. Maritza verifye. 25, 28, 29 Maritza verifye, verifye sou pa w la. Men nou konnen nou sou plizyè lòt platfòm paske fòk nou salye. Non men pa m nan gon respè pou yo met sou non m ladann. Men tou fòk nou salye Guy Wewe. Tony Mix. Fòk nou salye Tony Mix. Aton Alèz Radio. Aton Alèz. Men paj pa m nan fòk li. Kot kameramann nan? Kameramann nan m pa wè l non. E pa ou menm kameramann nan konnen kiyès m ap pale. Ou pa konn kiyès se kameramann nan non? Non, m pa konn. Li pa la. Li pa la, m p ap di. Leroy, Leroy, non, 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 non. Aton Alèz Radio se platfòm misye, donk nou live sou misye, Tony Mix tou. Non, Leroy a fè m Aton Alèz, fò n bay sa respè. Respè. Tony Mix. Li, Guy Wewe. Tony Mix sa e zantray mwen. Wi, wi. Yo di misye menm k al rale Tony Mix fre nan barikad. Non, men, e mwen fè Tony Mix sa li ye a, m jwe 60 pousan nan wòl Tony Mix lan. Because pa gen yon nèg ki te vle l Tony Mix. E m di l tou wi la, Tony Mix wè l tou sa. Tony Mix, pou Tony Mix konn parèt pou moun wè l lè m ap jwe. Nèg konn ap ba l dedoublay, mwen konn ap di, non monchè kite nèg la epi m pase l mikwo m fè l al pase devan al chante pou fè moun wè l. Si m ap fè manti pou Tony Mix demanti m demen. Antouka tout moun ap tande la. Yeah. Nou gen 2 defi. M se sèl nèg ki desann al kot Richard. Sa di Atomix kite l. M al di misye depi misye an afè Atomix, li an afè avè m. Pandan e zanmi m li ye. Lè Tony Mix kite Sound Design. Non, bon, pandan w ap di sa, m ap tou fè yon ti atire atansyon moun yo sou yon bagay. Mwen raple m ap fè yon live avèk Doggy. Epi Wendoggy te gen yon ti pwoblèm avèk Izolan. Izolan, Zoblòd. E Fantom rele nan live lan, li di, yo Doggy, m di w kite bagay sa. Paske si w pa kite bagay sa, depi w kontinye ap pale Izolan mal sa avè m ou nan kont kounya. Ou ka imajine w malgre tout moun konnen gen friksyon ant endiferans ant Izolan epi, wè, wè, wè. Fantom di. Pou fini, wè. Paske wè yo kontinye pale de nèg la, lè konsa w vin nève, mete kòmsi m ap detwi tout sa nèg la patisipe nan mwen menm nan. Tout sa l ye a, but kounya la kounya w kòmanse nève m. Because ou konn gason pa pale anpil, ou fin di yon bagay ou pa vle depase la ou pou pale, ou pase la ou pale. Rès la se mizik, rès la se mizik li ye. An palan de mizik nou pral tande Chocho. Lè m tande Chocho, lè m wè tande Chocho, pou mwen se pral yon club banger, oubyen m panse se pral yon, bon hardcore, men m panse se pral yon club banger oubyen yon gangsta rap bagay konsa. Epi lè m gade se yon bèl track hardcore se vre. Li gen 2 rapè m renmen anpil. Ki se Brital epi Wood Terrible. E gen lontan m pa tande Brital rap nan nivo sa. Ann tande l ansanm Chocho. Men ou konnen misye ki vin a ide a? Chocho. Yeah. E misye vin a ide a, e sa fè m kite l fè refren epi m just met vès mwen m bay. Pase e konsa m ye. M ap travay yon nèg nan gen yon ide, depi ide a pozitif m balanse l. Chocho. Kiyès ki fè beat la? M kwè beat la Soul, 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 kwè e pa Massive, Massive Beat. Massive Beat. Ann tande Chocho ansanm, malerezman moun yo pap gentan tande Wood Terrible. Wood Terrible fè yon bagay dèyè a kote misye di konsa ke yo di malere, malere pa kisa sa. Wap eseye fè bagay mande wap mouri. Yeah. Non men kon pa misye di, misye di yo di malere pa onèt pandan se yo ki yo menm kap fè sekirite labank. Ou di malere pa onèt. Son gwo nyans wi, son gwo nyans. Yeah. Wi, ou mal wi. Pou sa nou pa kase bank lan. Chocho, douzyèm track sou albòm Rap Onorab la ke nou pral tande yon ekstrè ladan l epi n ap tounen jis aprè. Kisa n pral fè? Y ap fè nou pè. Manman yo kidnape André. Yo, kisa n pral fè? Nèg yo mande kisa n pral fè? Mezanmi! Oh! Tout peyi a cho, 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 panike w. Ensekirite nan tout geto li panike w. Nèg yo mande 100 000 dola pou yo ka libere w. W ap mande kot prezans leta kiyès ki ka vin ede w. Tout peyi a cho, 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 li panike w. Ensekirite nan tout geto li panike w. Nèg yo mande 100 000 dola pou yo ka libere w. W ap mande kot prezans leta kiyès ki ka vin ede w. Se leson mwen pa ki vle pran nou an otaj. Yo vle pran nou pou esklav. Yo vle mete nou nan kaj. Y ap mande nou sa nou pa genyen. Kidnapin sa nou te pa bezwen. Gad yon modèl peyi nou genyen. Y ap sekestre moun nou pa ka plen. Pèp ayisyen m konnen n brav. An nou lanse yon mesaj. Si n pa vle tonbe nan kav. Ann pase depoze zam yo. Kot bon sans nou ye? Kot konsyans nou ye? Frè nou pran avni timoun yo n ap fout gaspiye yo. Kot defans nou ye? S on ijans li ye. Pouki se zam nou met nan men yo, nou pa ankadre yo? Yo pito vann yo bal, yo kagoule yo. Gwo bann fo lidè ki chita k ap pwofite yo. Talè konsa w pral tande ratatatata, Pòtoprens ap mache nan fènwa. Si w pa t konn sa m di w sa, fò w fè l avan w sot nan lari a. Tèlman goumen pou pouvwa, kraze leta, enstitisyon peyi a. Yo mete nou tout an reta, alataka, genlè n ap fin peri la. Tout peyi a cho, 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 li panike w. Ensekirite nan tout geto li panike w. Nèg yo mande 100 000 dola pou yo ka libere w. W ap mande kot prezans leta kiyès ki ka vin ede w. Tout peyi a cho, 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 li panike w. Ensekirite nan tout geto li panike w. Nèg yo mande 100 000 dola pou yo ka libere w. W ap mande kot prezans leta kiyès ki ka vin ede w. Leve pitit la nan lanati ou se yon ewo. Lanati pap jije w mal pou sa w te fè, w merite bravo. Wi bravo pou chak grenn gason ak fanm ki kenbe tèt yo malgre bagay yo rèd pou souf koupe ki pa fè tèt yo. Men kisa n ap fè ak sila ki trèt yo, sa k tounen kout frèt yo pou anglouti nou nan mizè ki fè n ap viv kou bèt yo. Sa n ap fè pou sispann nou dwèt ki konn pete gason. Exactement 1 heure, 1 heure du matin, sa vle di li gentan le 16, epi moun yo rete la pi rèd. Of course men se onorab wi yo pap onore onorab la. Konprann? E sa, sa k rele talan wi. Imajine w pou jan Fantom lèd pou moun rete lè sa y ap gade l. Bon, son, son, son. Son bèl ti lepè, bèl la se pa deyò a gad fi a. Men deyò m pi bèl pase w. Sa chaje, gad w ap tande tout bagay sa yo granmoun mesye. E bon enbesil. J'étais pas sous les bancs, m renmen di mo sa. J'étais sur les bancs. J'ai bien appris. Ok my friend. You better stop smoking that shit Carlito my friend. N ap kontinye e odisyone albòm lan, jan nou di a, se yon ekstrè de chak mizik. Nou prale la pou trèzyèm e mizik ki sou albòm lan ki se Opera e avèk featuring ki gen Medes sou li epi Kondagana. Barikad Crew. Men an nou salye e Gandhi menm jan w ap fè l de tanzantan, chak moun ki achte albòm lan, nou ba l yon shout out sou plato a. Ebyen nou genyen Miami Boy ki deplase fizikman an chè e an zo, pa an nòs non, an chè e an zo ki deplase, ki kite depi Miami, ki vin la, ki vin achte 1000 dola albòm rap Onorab. M panse sa se son rekò hein. Wi, going platinum. Sa son rekò. E Jay-Z, Jay-Z te fè sa pou Nipsey Hussle. Ou konn ou sanble a Nipsey, se yon ti kras. Ebyen nou gen Jay-Z nou tou. Nou gen Jay-Z nou tou. Talè m sanble a Fantom, m pa sanble a kenn moun. Because lè nap di m sanble a moun yo nou pral fè m pè yo. Lè Jay-Z vin rap avè m, m pral pè rap avè l. M pa nan radòt sa. M rele, m sanble a Fantom. Ann ale mesye. Ankò yon fwa nou salye Miami Boy pou kado sa. Epi nou pral kontinye avèk odisyon. Ou di yon mo la m pa dakò, kado. Kado non, son, son. Non, lè w di kado se kòmsi se. Mo kado a moun pa jwe ak mo yo. Non, ou mezenteprete l, se menm jan talè a. Non, men moun pa jwe ak mo kado a. Se tankou m pa t fè anyen epi nèg la di m men 1000 dola. Non, on kado pa. On nèg ki apresye zèv moun. Wi. Pito w di mo sa. Men kado a se tankou m pa t fè anyen epi nèg la just vini bon. Kòm m wè ou vle fè efò m ba w kado 1000 dola. Men son kado l ye wi. Non, pa fè sa. Fantom, li gon konotasyon, li gon konotasyon, w al pran lòt zòn. Ou kan ti rete, pou konn sa k ap pale a. Ok, ok, nou mèt ap lè de mo. Mwen menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen menm. Ann ale. Wi, n ap move a million units. We're gonna move a million units so that we can go platinum. Mo kado a. Ok, li pa yon kado. N ap pral fè on, n ap vann 1 million units so that we can go platinum. Ou konprann? Y ap pale de 1 million views. Mwen menm, avèk million views lan, mwen vle nou achte 1 million copy. So we can go platinum. Miami Boy, because. E pandan n ap pale anpil la, gen 18 000 moun k ap gade show a. Ann di moun yo konsa apresye mizik sa a ki se Operap ki genyen se dezyèm fwa. Se dezyèm fwa. E dezyèm fwa e Medès kolabore e avèk ou sou. Non, twazyèm fwa monchè. Ou fè souf mwen long. Fòk souf. Nou fè sa. Epi sa nou voye Medès te sou li tou. Oh, ok, ok. Antouka, ann al apresye sa. Paske sa m renmen ladan l. Sa m renmen nan mizik sa se jan mesye ki. Sa e de moun ki met tèt yo ansanm ki pou fè beat sa. E m santi se yon melanj de Fredai e de Bozens. Beat mizik sa se yon beat ki la li byen pou mwen. Ann tande Operap. We going platinum. As we proceed to give you what you need. O debi an depi de pwoblèm ki ta banm defi an depi de kritik de sitisyon mwen pat janmen febli depi mwen te travay pi plis pou siksè te fè mwen rejwi e ki mwen te piti men chak jwè ladan li se kon Messi taktik ay chache feblès mwen kwape tout strès mwen wote parès mwen trete perèz mwen onorableman grenpe echèl maten non level m pat anba lebèl fè m vin pi rebèl pratike pou m vin ekselan pou rap te vle son ekselans pou m bay plezi nan chak seyans chèbèk tout egri fè silans son rans m di silans men se sèvan m fè rans son sans pandan nan mwen yo pa konn sans ou pa wè la make danje ou anvi pran sant kat fè blanch m vin pi gwo pi laj plis son plis raj plis mon plis saj What is born yo old school nan rap tankou newborn nan rap m ap ba yo bòn nan rap poto pilòn nan rap mwen pouse kòn so what I want ou bezwen kèk sa pou byen ou bezwen kèk sa fantom se pat nan rap al tande chak sa m pa vin sa Ebyen devan pòt la tounen dèyè kay si lanmou pat valab tout ti rèv pa vin pran piyay Di bon se janmi se wè mwen. N ap pran laj sou nou gen saj. Fini a chak may fè nou nan sèl paj. Flow liris nou ap flote sou nyaj. Ayisyen p ap janm gen blokaj. Sa se Medès wi m fout terib, ouvè zòrèy ou koute rim ou te di m pou peyi m chante twòp bouch te vin bouke nwi m pou deni sa k ap veye m pou keyi m jouk tan souf mwen koupe m ap kanpe rèd kou peni w ap fè djòlè pou pwa w poutan m gon ja lespri salo salopri sou rezo poutan ou pa menm swiv mache fè djòlè pou anyen pou sa ou pa menm viv mennen pale tenten nan tout kwen poutan ou pa menm iv n ap wè w ap sou w ap voye nasou ou ti pwason w sou zou pran reken estatchou gade m si k ap di yo gade m si lè ekwasyon li pa plat pa menm 6 gade 6 game nan plen kòk 6 lè yo wè n nan lari yo pa ka gade. Separeman, li pa t ap kapab. Fantom di li menm li p ap desann la toutan l pa fè 20 000 moun sou paj li a espesyalman. Paske sou lòt paj yo. M pa konn lòt paj yo non, paj pa m nan fò m gen 20 000. Paske pa bliye gen moun k ap gade sou Tony Mix, gen moun k ap gade sou Guy Wewe, gen moun k ap gade sou Atò Alèz Radio, gen moun k ap gade sou YouTube. Epi sa ki pataje. E sa ki enteresan an, se pa moun yo pa vin tande mizik. Se 20 000 moun nan m bezwen nan paj pa m nan. M pa bezwen konn si nèg yo ap fè 100 000, 200 000, mwen pa. 20 000 paw la w bezwen l. Epi m bay tèt mwen ase a. Ok. Mwen nan chak moun sa m ta renmen ban m yon dola, ban m bat cash app mwen. Miami boy man, respè man, mèsi anpil. Because ou fè l ak kè w. That's it. Thank you. That's it. That's it. That's all we need. We're going platinum. E se sa nou bezwen, e sa nou bezwen, e sa nou bezwen nan rap la. Li deplase espesyalman pou l vin fè sa. M kwè nan Fantom nan anpil. Non, m kwè nan moun ki gen konfidans lakay yo. E pa konfidans non. E mwen k pi fò. That's. Lè w di konfidans. Antouka, e Fantom sot chwazi track pa l la talè a. Fantom, ou sot chwazi track pa w la talè a, pa vre? Yeah. Bon, m pral chwazi track pa m nan. Bon, men se track pa m nan, m mande pou l jwe nèt wi. Eben, mwen chwazi pa m nan. E li se li ki pral monte kounye a. E track sa a se pou puris parèy mwen yo, m konnen DJ Lippy ap renmen sa, e m konnen kòmandan Gaby ap renmen sa ki pral monte a, e Maritza, e Maritza ou mèt bouche zòrèy ou, e paske sa k pral monte a. Oh! Tipi Jordan. Ann lage non, e track sa ki se rele Rap Mwen. Respè, misye sot jis New York pou l vin la poutèt sa. Oh, bon bagay. Kelly sot jous Boston, Kelly sot Boston, misye sot jous Boston. Mwen m sot jis New Jersey. Jersey. Non, ou menm sa e afè w. Vis prezidan BMG pa rans li ye. E afè w. Ou oblije la. Ann avanse rap mwen. Yeah nigga. Wi gade bon mizik sa kite l jwe nèt non. Jwe mizik sa nèt mwen silvouplè. M depoze yon volim rap nan men. Gen yon pakèt moun son dayèt makiye. Yo panse menm moun yo se bèt abiye. Kote bon pou yo se la yo apiye. M ap di la gwo vwa m pa met ti sou pa. M ap di nou, fè yon rap ki pa sonnen menm jan ak lòt. Yon rap ki balonnen MC fè bounda yo plòt. Yon rap ki pa bezwen zam ki gen kout pwen ak kalòt. Yon rap ki pwouve m gen nalèj ke m pa yon ti nèg. Fè yon rap saj, rap vyolan, rap ki kriyèl. Fè yon rap ghetto, rap sal, rap kriminèl. Fè yon rap dyab, rap moun, rap zanj nan syèl. Fè yon rap poze, rap ajite, rap mwen twò bèl. Fè yon rap mantal, rap sosyal, rap kè kal, rap moral. Fè yon rap nèg sal, rap men sal, rap lè w ranse avè l ki pa pè ba w bal. Rap se de sa pa ezite ankò. Pa goumen pou tit ki pa gen enpòtans ankò bon rap. Yon rap ki soti bò pa bò. Fantom de Nazareth la pa gen fòs sa pa dakò. Rap se de sa pa ezite ankò. Pa goumen pou tit ki pa gen enpòtans ankò bon rap. Yon rap ki soti bò pa bò. Fantom de Nazareth la pa gen fòs sa pa dakò. Yo di m fon rap, yo di m fò twòp. Rap, yo di m fè twòp. Rap, mwen twò fucked up. Yo di rap, mwen twò. Yo di mwen rap avè pwen. Rap ak vigil. Rap nan tout kwen. M fè rap gen figi. M fè rap pou pòv. Rap pou rich. Rap mwen gen love. Rap mwen pa chich. M fè rap bizango. Rap gòl. Rap pou idyo. Rap ak lò. M fè rap sesi sela. Rap sesi sesa. Rap sesi sela. Non non m pa fè rap sa. Rap Mexico la se rap verite a. E rap verite a se rap pou medite a. Nou pa rap. Se de sa pa ezite ankò. Pa goumen pou tit ki pa gen enpòtans ankò bon rap. Yon rap ki soti bò pa bò. Fantom de Nazareth la pa gen fòs sa pa dakò. Rap. Se de sa pa ezite ankò. N ap tou pran touri la back to back. N ap tou pran touri la back to back e san pran poz, san pran poz, n ap pran touri la back to back. Epi n ap pale de tou lè de an menm tan. E pale pase yo prèske gen menm. Menm, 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 menm bagay. N ap pran touri la. N ap pran touri la. 15èm track, Touril. Sa e mizik ou jwe wi. Touril, touril. Gen yon pakèt moun sondaj kèk makiye. Yo panse menm moun yo se bèt abiye. Kote k bon pou yo se la yo apiye. M ap di la gwo vwa m pa met ti sou pa. Touril tou mi fè, paske touril nou mèt fè. Touril tou mi fè, paske touril nou mèt fè. Touril tou mi fè, paske touril nou mèt fè. Touril tou mi fè, paske touril nou mèt fè. Pou m kòmanse m regrèt m te fèt nan mòn Masisi, gen nèg ki pa chita. se fòt medya avèk paparazzi ki mele m lè m mouri wout nanm mwen ap pran pa paradi. Toujou nan ap di betiz devan timoun li pa paradi kòm se medyokrite w ap vann pou peyi pa gen malkadi. Pito pran bannann FC Barcelone konn vedèt Bakati. Fwa sa m di rèd pyès moun pa pèmèt di m gen bagay m pa ka di. M ap foure pye m si pye 11 nan dan yo kou Samuel Dalambè nan pastè fok ta gen nan tèt yo gen yon pakèt kalanbè. Dèyè yo moun men lè w konn anndan yo se ravèt ak kwatè tou wi m ap di l moun ki achtab yo biliv yo san karaktè eklate. Gen yon pakèt moun sondaj fèk makiye. Nan pòs gen menm moun yo se bèt apiye. Kote k bon pou yo se la yo apiye. M ap di la gwo fwa m pa met sik sou kak. Tou wi nou mi fè, m ap di tou wi nou mèt fè. Tou wi nou mi fè, m ap di tou wi nou mèt fè. Tou wi nou mi fè, m ap di tou wi nou mèt fè. Tou wi nou mi fè, m ap di tou wi nou mèt fè. Lè nèg ap fè kaka tanpri di yo egzante mwen depi se zafè pou tout moun di yo yo mèt prezante mwen. Foli a franchi k vle franchi fwontyè m se sou do moun. Y ap fè vakam fè djòl yo fè kim tankou de ki nan. Apa jojo fè didi plen kou pou zo ban fè moun al fè mal li al fè kon. Fantom vanyan kou Desalin non nou pap janm Tousen pa ka gen respè tout geto yo pou ta konprann tou kousen. Tou wi tou mi fake m ap di l tou wi nou mèt hate tou wi nou son bitch apa lajan fò pi fake. Maji tòch m ap kraze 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 beat la m ap redi l nou mèt fache bon se vre m kraze beat la. Lè n gen pawòl nou kanpe dèyè li. Yo konn sa pa genyen nou ak wi. Yo konnen yo pa ka vin fè chye. Sa se Touril. Mwen menm nan gon grenn, gon bagay ki di nan Touril la. E gen plizyè bagay ki di nan Touril la ki atire atansyon m. E non, m, ou sou zen. Li vin pou kont, li vin pou kont. De kiyès? Paske m santi. Depi nan kòmansman trak la, e ou pale de yon pakèt bagay, mwen m ap kole ti pwen, ti pwen, ti pwen, jiskaske lè w rive nan kote w di konsa. Yo, fò m ba w verite a. Wè mizik sa m di l Touril la, m di l tout moun nèt. Men de kiyès w ap pale lè w di li kraze lit la? M bif tout moun nèt. Depi de bèt nèg. Mizik sa fèt apre bay mach la. Lè m te pale a, m bif tout moun nèt. Ou wè kwa m di m apa Jojo fè Didi plen kou bouzen, m bif Dimitri la. M di apa Jovenel fè Dimitri plen kou bouzen. Pou zo bank fè moun t al fè mal li al fè konyen l pou kousen. Yo pa ban tout pawòl yo but m tou ba w l kijan l ye. M bif Ti Joe, m bif tout nèg ki te nan bay mach. Ki pa t an favè pèp la. Pandan m pa gen pwoblèm a youn non. But, m Èske w bif Ti Joe avèk tout moun li t al sipòte a? Tout. Ti Joe pa t al sipòte, Ti Joe te manm nan bagay la li t al sipòte. Fantom te yon manm tou. Yo pase lè mwen bagay la ap mal vire mwen menm m pa benyen nonm lan men m rale kò m wi. Ou konn kilè pou fè retrè a, ou konn kilè pou avanse. Ok. M di l tou wi, e sa fè m wè m tou di l tou wi. Wè m reprann bagay Blezone nan m ap redi l ankò kòm Blezone te di l yo pa tande pase vwa m ka pi fò ke Blezone. Bon se vre nou kraze lit la. Ke n fache. Pandan m pa gen pwoblèm a youn non. Bon m ba w verite a. Ou pa wè gon kote m di w lè nèg ap fè kaka, tanpri di yo egzante mwen. Si se zafè pou tout moun yo mèt di m di yo yo mèt prezante mwen. Pase m pa nan bagay pou yon ti pati a pou pwòch ap plen ankò. Tou wil. Pandan m pa gen pwoblèm a pyès moun. Si sa k kontan kontan, sa k fache fache. Pase ou wè albòm sa a, si w ka, ou konn kilè pou m fache pou m montre w pou m fache? Li mèt nenpòt tandans lan. Fè yon albòm nan nivo sa a. Pandan w di sa, e mizik ki pral monte an? Gen moun ki ka fè l wi. Men moun m atake yo fè albòm nan nan nivo sa a. Mizik ki pral monte a se yon mizik ki pral fè anpil pale anpil tou, e Rebèl la. Rebèl mwen an Martelly. M pa di menm Michel Martelly non. M respekte yon ansyen prezidan. Epi tout moun k ap pale la, k ap pale misye mal, mwen menm m pa t janm nan prezidan l lan non. Se apre l pa, m te byen avè l anvan prezidan an. E se apre l pa prezidan ankò, li vin voye m dèyè lakay li, m al lakay li. E sa m ap pral di la, m ap premye fwa m ap di l sou lèzòn, li te di moun ban m kòb. Se yon ti todlè la, te gen anpil nèg ki te la. Lè m al, lè l voye dèyè m lakay li a, m al pale avè l, mande l, poze l kesyon, lè yo di ban m kòb, m di non m pa t vin la pou lajan non baz. M te vin la m respè mizisyen a mizisyen. M pa gen pwoblèm a politik Martelly. Men wè sa misye fè nan mizik fò m ba l respè kòm atis. Kòm atis, kòm mizisyen. Paske a prezidan la, apre, se apre prezidan lan m fè mizik la avè l. Men gen nèg ki fè mizik avèk pitit Martelly, tout moun gen kòb pa yo. Gen lòt ki fè mizik a lòt Martelly ankò, tout moun gen 10 gen dat. But yo poukisa yo pa pale de yo? Paske Fantom gen move do. Fantom nan menm son cha son fantom. Ebyen fantom sa ap koke nan gòj nou. M fè mizik a Sweet Micky. E si l prezidan m fè mizik a prezidan an jan l te ye a. Whatever m pa pè chay sa. Men e pa ideyoloji politik li ye. Men pa kont nou pale de pas misye pale de Yon ansyen chèf deta avèk yon yon futur depite. Sa vle di ou wè misye toutou li. Because. Sa vle di anba PHTK w prale? Non monchè, renmen Ayiti. Yo renmen Ayiti. Jan Ayisyen an. Jan Ayisyen an. Sa se papa adoptif ou. Men m respekte Suite Micky a. M wè lè moun, lè Fantom fè yon bagay moun ap pran l politize l. Bon ok, tout sa nou di m ye, bon e sa m ye. Nou vle di m PHTK, m PHTK. Nou vle di m sa n vle, men anndan kè m a Bondye nan syèl la m konn kisa m ye. Jan Henry Céant renmen Ayiti. Renmen Ayiti. Ann tande Rebèl e Fantom avèk Sweet Micky. Massive tout depi. Yon depite, yon chèf deta. Prezidan konpa papa rap la. De grenn plen men ki sou track la. Sa vle di fò n aranje n pa fè a a a. Fantom Makel Michele. Deplase la ti gele. E Fatiola k repete e nou pap repete l pou n pa tounen gede. Pou n pa di w sikle monte, sikle desann nan krena nan fènwa nan lanvè a. Sweet Micky an chè e Anzo Fantom de Nazarèt eklate nèg kòmè a. Apa m tande gen pale, m tande gen babye, Fantom Micky pa tri. Apa m tande nèg fache, nèg ap tire pye, paske nou gon French. Pandan yo tout te ladan l e sou mango wòz la yo tout te kole dan yo. Kounya mwen wè yo fristre gade figi nèg yo trak sa tankou kout dan no. Nèg ka pèdi tan yo. Yo ka pèdi dan yo. Si se mwen menm ak Fantom y ap takine mwen di deja y ap pèdi tan yo. Vye bandi legal, vye bandi legal. Sa nou fè nan peyi sa nan mizik nou se yon mizikal. Yon trak amikal, yon rap lirikal. Nou pa achte bouda gran mouche tanperaman nou medikal. Rebèl, nou se rebèl. Sweet Micky avèk Fantom, nou se rebèl. Rebèl, nou se rebèl. Sweet Micky avèk Fantom, nou se rebèl. Lè moun ap di kisa pou fè a vi m ak ki moun pou pale ak kiyès pou mwen menm nan ki bò pou m kanpe. Nenpòt moun ka viktim nan chèche ti kob m dayè se mèt la vin devan moun pa rape lache pa ka tante m. Moun pa ka fè mache ni yo pa ka achte men moun pap janm lache bat pou moun ap fè fache pou moun pa rale di. Nenpòt moun ka ranse toutotan ke yo vle site non mwen jan w vle nenpòt kote w pase you know I am the king. Si mwen pa bese volim mwen pou mwen toujou gen ba. Lè mwen gade w MC an verite ou trè ba. Fantom ap lage sou tèt sa yo pa manman bèl ba. Kote w a? Ban mwen manda. Si nou vle pale nou mèt pale. Prezidan Micky pap janm demande. Fantom depite peyi yo mele. Tout di nèg yo nou pap ranse. Son rap wondon de rebèl, yon trap bon gongon kout terè ki gen nan kanton El Michele mesye tonton pa de ti de bèf kannannan sou trak sa pa gen kannannan Benzo Favo ak bannann gade l se la m gen gang nan. Vye bandi legal, vye bandi legal. Sa nou fè nan peyi sa nan mizik nou se yon mizikal. Yon trak amikal, yon rap lirikal. Nou pa achte bouda gran mouche tanperaman nou mele. E. Nou sot enjoy e Rebèl ansanm avèk Sweet Micky e Jean Fantom e yes, Rebèl. E men tit mizik lan, drôle de coïncidence li byen. Ban m di w pawòl. Lè n di Rebèl, nou se rebèl, li gen 2 sans wi. M pral di w pawòl. Nou rebèl. Paske nou, mwen menm, pou tout tan Martelly te prezidan, li pa t janm konn wè figi Fantom vin mande l. E se vre, ni Fantom pa t konn voye moun tou. Non, jamè nan lavi. Gen nèg ki pa ale, gen nèg k ap radote la, ou pral di w, pandan yo tout te la nan sou mango woz la, yo te konn kole dan yo. Apa mwen kounye a nou fache, tout nèg ap ranse, paske mwen menm Fantom, Fantom Micky p ap trip. Mwen nou tout ap bougonnen tèl bagay, paske n gen yon friendship. Paske m zanmi. Anvan Micky prezidan, Mikaven ka demanti m si m fè manti, tout nèg Barikad. Te gon foutbòl ki te fèt nan stad Barikad a media. Micky vin jwe paske Micky pa t envite. Men yo pa vle bay Micky ekipman pou pwoblèm pa yo. Mwen menm ekipman sou mwen m retire l m bay Micky Sweet Micky l. Pa m nan m ba l Sweet Micky l, lè yo wè m fè jès la yo oblije ban mwen ekipman m jwe. Lè sa m fè 2 gòl nan stad la. Wi, ansyen foutbolè, ansyen basketè. Non, 2 bon gòl m fè. Non, pa bliye. Men pa kont, fò nèg yo pa bliye l because lè Martelly pral nan eleksyon patizan, l voye nimewo l ban mwen, m pa mache nan Martelly, m al nan madan Maniga menn. Pandan madan Martelly te zanmi m. Men lè Martelly prezidan, menm nèg ki t ap fè m mache lòt kote yo, y al manje ladan l. E sa l di nèg yo? Kounye a, tout nèg fè mizik avèk tèl moun, yo di w tèl moun gen kòb pa yo, tèl moun gen kòb pa yo. Yo pa janm kritike yo. Kan yon Fantom fè mizik a Martelly, ou tande politik. Mwen pa fè mizik a Martelly pou politik, m fè mizik avèk respè prezidan konpa, sa l fè nan mizik ayisyèn. Prezidan konpa, prezidan rap la. Fò w kapab separe lè de. Ann avanse, mizik ki pral jwe tala a, se yon mizik ou oze anpil, kote ou chwazi. E m pa janm tande manman w k ap chante deja. Manman m konn chante, monchè, sa fè m fè l chante nan rejis ou wè l chante a. E li k mennen koral li tou wi. Li mache ak koral legliz li. Li fin chante epi l di koral la men kisa m vle nou fè a. Mandan l pa gen vwa, l ap di men kisa m vle nou fè dèyè m nan. E li gon tanbou live ladan l tou. Li gon tanbou live ladan l, m ta renmen w bay ti istwa sa. Ti istwa sa. Tanbou live la, m t ap chèche moun pou jwe tanbou a epi se nèg, se Ti Mito, anpil lòt nèg. Ti Mito youn nan nèg ki sot bò Relax Band ki konn jwe tanbou anpil. Se lòt nèg yo m fè vin met tanbou live mwen ladan l epi nou balanse. Epi Massive Beat frape kick yo fò. Fred fè miksaj a bouzen ki vin. Mirla. Gade, kounye a m pa vle eksplike mizik. Ann tande mizik yo. Yo pa ka. Disetyèm mizik e sou E pa gen moun ki ka non, menm. Pa gen moun ki ka, yo pa ka. An nou tande mizik sa. Mache sou tèt ou pa file 14. Mwen se te granmoun si yo m pa janm pran pòz. Non, si yo m pa janm pran pòz. Si yo m pa janm pran pòz. M kwè nan mouta men gen respè pou fè. Konnen li fasil pou jwenn règ pou fè. Dèyè mande ban m konn fè koupe fè. Pi gwo djòb pou genyen se respè pou fè. Pa pran sa k pa pa w, renmen manman w avèk papa w. Veye sou pinga w e konnen limit tout dwa w. Prepare bò avan tou. Aprann konn moun avan tou. Kwè nan bitasyon, 21 nasyon. Lè sa y ap di w lougawou. Alright, nou sot gen chans tande sa m ka di yon rap scene, yon lòt fòm, yon lòt pwopozisyon mizikal ankò yon fwa, ki genyen non sèlman Fantom men tou li genyen Mirla avèk manman Fantom ki se Man Soso. E mwen mwen ap mande èske Fantom ta, bon, of course, èske Fantom pa t ap egziste san manman l, paske se manman l ki pou te fè li. Bon, m t ap di Daniel pa t ap egziste san manman l, men m kwè tou Fantom pa t ap egziste san manman l. Man, si w dakò Fantom? Non. Manman m pa t kwè nan Fantom nan. Manman m te di w ret la nou bay ti vakabon men pi gwo fanatik m vin gen kounye a e manman m. Manman w, wi, wi, wi. Se sa k rele manman ayisyèn lan. Se prèske toujou konsa wi, an Ayiti. E n ap avanse a gran pa la Gandhi, nou sou disetyèm mizik sou albòm lan. Donk la se Viv ak sa m genyen. Mizik prefere Fantom. Paske sa dekri reyalite m. Yes. Anpil nèg toujou ap di w tèl bagay pa fèt tèl jan pou Fantom. Men ki rezon? But m pa kè de rezon yo menn. Manman m toujou aprann mwen pou m pa gad moun nan granmoun nan je. Men lè granmoun nan fè frekansite, depi m gen rezon, m ka leve tèt mwen, m gade l epi m di l sa m ap di l la. Yes. And manman m toujou montre m pa janm gen gwo kè kont sa yon moun genyen. Se kwè nan travay m ka gen plis pase. Viv ak sa w genyen. M viv ak sa m genyen an atandan m jwenn sa k pou mwen an. Paske sa k pou mwen an l ap vin jwenn mwen kanmenm paske lavi se yon rezon, se yon kesyon de tan. Tan. Se sa m sot di nan kòmansman an. Lavi gen move pataswè li konn bay fò w pa febli. Se rete fokis kwè nan travay pou reyisi. E pa nan sezi yo non m ap pale, m ap jwe live m ap montre w game sa wi. Men e pa tout moun ki ka fè sa, e pa tout rapè ki ka fè sa. Believe it. Ok. Dizuityèm mizik ki sou albòm Rap Onorab la. C'est sûr que moun yo kontinye ap achte albòm lan e Gandhi m pa konnen si w gen siy bò kote pa w. Dizuityèm track la, Viv ak sa m E mizik sa m vle tande l nèt wi. Ke maladi gwo tèt kè anfle m pap soufri Pap kite mizè fè mwen pa ka souri Lè li pi fè nwa se pòt yo pral louvri M ap travay kou esklav pou kou a mwen jwi Sa k nan pòch mwen yo ka piti pou reponn ak bezwen m yo Ou ka wè je m piti men vizyon mwen yo gwo Menm lè l pa fasil pou m reyalize yo Obstak pap dewoute m, obstak pap ka Bondye pi fò, kon jou pa m nan gen pou rive Zetwal mwen pral briye, m te travay mwen te merite Mwen di oh, anpil nan yo pral fache Men yo pa janm wè lè m t ap trennen an mwen t aksepte woy An atandan m jwenn sa k pou mwen M ap travay pou m jwenn sa m bezwen Menm lè li pa konn santi byen Se rekonpans travay mwen. M viv ak sa m gen ki pa men mwen pa met espwa sou pa moun pa gen gwo kè pou sa. sa k pa pa m, m pa bezwen sa ki pa m. M viv ak detèminasyon, motivasyon, bon anbisyon. Viv ak kè ak objektif, koz pou lavi m gen gwo vizyon. M viv ak youn, m viv ak tout, m viv ak nèg, m viv ak fout, m ka viv ak peso, ewo, dola, si m wè la m viv ak goud, m viv ak bèt, m viv ak moun, m viv ak pòv kou gwo zouzoun, m viv ak sen, m viv ak dyab, m viv ak pwèl, m viv ak bab, m viv ak byen, m viv ak mal, m viv ak pwòp, m viv ak sal, m viv la twòp e mwen viv mal, m pa fè tèt cho, mwen viv kè kal, mwen viv ata anba boudal, m viv anba pèp kanibal, m viv ak chen, m viv ak plis, m viv ak mwens, k ap viv ak plis. An atandan m fè sa k pou mwen. M ap travay pou m jwenn sa m bezwen. Menm lè li pa fè m santi byen. Se rekonpans travay mwen. Se vre lavi gen move pataswè, li konn bay fò pa febli. Gonfle menm ponyèt ou pou batay pou reyisi. Se rete fokis kwè nan travay, paske se sou tèt ou ou dwe konte. Wi, gen move pataswè, li konn bay fò pa febli. Gonfle menm ponyèt ou pou batay pou reyisi. Se rete fokis kwè nan travay, ou merite plis ke sa w posede. An atandan m fè sa k pou mwen. M ap travay pou m jwenn sa m bezwen. Menm lè li pa fè m santi byen. Se rekonpans travay mwen. Se vre lavi gen move pataswè, li konn bay fò pa febli. Gonfle menm ponyèt ou pou batay pou reyisi. Se rete fokis kwè nan travay, paske se sou tèt ou ou dwe konte. Viv ak sa w genyen e se avan dènye track sou album nan. Genyen Sanders, Sanders Boston ki li menm tou e fèk voye la, misye fèk achte album pa l la. Sanders, Sanders Zoublòd, yeah, respect. Se pa Sanders Zoublòd non, Sanders de Boston. Ouais, Sanders de Boston. Se premye nèg ki fè emisyon rap kreyòl Boston, fò n di sa. Non, men misye te nan Zoublòd tou, mesye, sa n ap fè m konprann la. Non, w ap pale de yon lòt Sanders, se yon lòt Sanders. Sanders de Boston, misye jounalis. Ok, Sanders jounalis, ok, respect, Sanders. Love, achte yon lòt album ankò. No, we going platinum, we going platinum pandan ke nou. Non, mesye, m kòmanse gen koulè, men lè m gen koulè, m pa pral pale tenten avè nou, paske fò m pete, mesye. Fò m bwè kleren pou m pete. Fò nou di ke nou prèske fè 20 000 moun nan. Ah, sa m alèz. Wè si pa rive 20 000 moun nan, n ap fè yon ti poz avèk emisyon an. 20 000 moun. Paske li gentan sot 19 500. Yo, wè kounye a, bon, mwen menm m pran yon ti poz 20 000 moun. Poz pib, silvouplè. Ann pran dènye track ki sou album nan. Non, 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 non. Dènye track sa, sa se nanm mwen paske gen pitit mwen chante sou li. 20 000 moun ki pou tande l. So, Poz pib, ex, poz pib. E tout moun k ap gade la, share live lan, share live lan. Pataje live lan, pataje live lan. Nou a 20 000 moun. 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 Pataje live lan, pataje live lan. Yeah. Se ok, nou mèt fè mizik la, silvouplè. 20 000, exactement. 20 000. Yes. 20 000. E san oubliye sou Chose dit, chose faite. Gen ki sou Facebook. Jezi konnen. 20 000. Ebyen ban m di w non. Chak jou w ap bay lanmou èske w janm jwenn an retou? Lè chimen bloke pou ou sa montre ou yon detou. Di m kiyès ki tande w lè w ap rele osekou. Nèg toujou prè pou l met tèt sou tèt ou lè ou nan twou. Mwen konprann wout la pa dou pou ou li ba ou de kou. Met granmoun sou ou pa kite moun konn lè ou grangou. E lè w grangou frè m, met yon grenn sèl anba lang ou. Wout la pa dou frè m, goumen pou w ka wè demen ou. Men nou dwe premye itilite w. Pa janm kite moun vin itilize w. Kenbe respè w ak imilite w. Chase perèz ak timidite w. Lè w pa janm lonje dwèt pou trayi pwòp frè w. Pa janm fè ti visye malgre w konnen w grangou. Lè w pa janm bese tèt, y ap di a misye fou. Menm lè tout nèg ap trèt, kenbe lwayote w. Frè m, m reveye sou yon fèy blanch devan balèn avèk yon plim non reyalite. De je kale m ap viv non dream mwen m bay tout san mwen nan chak tèks mwen pou m chache yon liy se pa krak ni bòz men se pito pou m rape vi m. M reveye chak lèt nan fraz mete tikèt nivo m nan baz men l raz lè se pwòp frè w ki ta vle wè w tonbe nan faz. M pap abandone, toujou met granm lite ak tèt m met konesans menm lè m piti l ap fè m gwo plis ke atlèt, plis ke aprè. Egzistans mwen se lite m bite nan fim lavi piga m tonbe m plis ke atè. Siye dlo nan je m, ranmase fòs mwen nan feblès mwen. Eprèv yo ap. fòs ak kouraj ou paske lavi p ap fè w kado e lèzòm fòkè. Menm si se yon sèl grenn pantalon ou genyen, depi se swe travay ou k ba ou l, ou dwe fyè. Pou w grandi, ou dwe aprann de erè ou fè, e chak pa ou fè anplis, ou dwe gad mak pye w kite dèyè. Ou dwe yon konbatan. Wi, yon konbatan k ap goumen pou sa l kwè. Chay yo lou anpil. E wout la difisil. Pou eprèv yo mete fo pwen. Pa gen pera se refren. Ou dwe kwayan, konfyan. Chay yo lou anpil. E wout la difisil. Pou eprèv yo mete fo pwen. Pa gen pera se refren. Ou dwe kwayan, konfyan. Se diznevyèm track sou albòm Rap Onorab e Fantom nan. E youn nan patikilarite albòm sa genyen, se ke gon papa ki chante sou li ki se Fantom, gen yon manman ki chante sou li ki se Manmi Soso, gen yon gran frè, gen yon gran frè ki chante sou li, Dòti, epi gen yon dezyèm pitit ki se.